Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè de diferant inite, medam, mesye, rive balewouze anba nan zòn Kwadèboukè a, pou ne pa di presizeman, medam, mesye, anndan Bit Bwaye. Mesye yo te di, se ra se ta, piske bandi pran twòp tan pou ap balewouze, ap taye banda, danse petwo, yon fason pou fè santi sa ki gen rapò ak Ibo Lele a, medam, mesye, se pou yo sèlman li ye nan peyi Dayiti. Atravè de diferant inite lapolis genyen, mesye yo debake an kanson fè, yo rive mete lapè anndan Bit Bwaye, medam, mesye. E sa ki terib la, se ke anpil nan yo ki t ap fè rebèl rive bwè dlo dan yo, ta sanble youn nan koure gason nan baz 400 Mawozo ki t ap chante kou kòk atravè yon videyo kote misye t ap eksplike an kèlke sòt men ki rezon ki fè ke l nan baz la e jou ke l pa manje, medam mesye, li pa bwè gwòg li nan tèt chen mechan, ebyen konnen l poko ap fin touye moun, ebyen medam mesye ta sanble lapolis fouke misye e lapolis bay misye monnen l medam mesye. Bagay la konplike pou ti bandi yo, m toujou renmen di sa, lè yon nèg konprann se bandi w ye, ou panse w ka bay presyon nan peyi an, ou ka konprann ke w achte peyi a lajan kontan, se byen konte, mal kalkile piske malgre tou lapolis pa deside an kèlke sòt pou ofri chans a tout ti motherfucker ki vle fè dezòd nan peyi an. Se sur ke lapolis gen dwa un petit peu lan nan demach li puiske la force est calme. E dezyèmman, medam, mesye, fòk yo byen konprann kisa bagay la pral ye. La kesyon de fierté pou baz 400 Mawozo pa rapò avèk deklen ke l genyen oubyen lòbèy ke l ap fè nan Bit Bwaye a tout chen mechan, lapolis di se ra se ta. Plizyè fòs te debake anba a, anpil gwo bout toto kichòy fèt. Anpil nèg rive, medam, mesye, jwenn monnen de chanj yo, e m pral pèmèt nou konnen kòman bagay la te kòmanse, kijan l fèt, piske nou konnen anba se un lieu stratégique pour les bandits, piske se yo menm ki okipe yo de tè sa a pandan kèlke tan, e kèlke jou de sela, 400 Mawozo pran l, se pa t yon bagay ki twò fasil, ki te twò fasil, medam, mesye, pou lapolis nasyonal Dayiti, men se sur ke atravè les grandes capacités ke yo genyen, nèg yo rive mete lapè anndan. Menm jan, medam, mesye, enfòmasyon yo rive jwenn nou, fè kwè genyen plizyè bandi ki ta ale, medam, mesye, ki ta blese, k al chache repoze yo nan zòn Forè dè Pen. Forè dè Pen, atravè depatman Lwès lan, ebyen, medam, mesye, popilasyon remèt nèg sa yo monnen yo, nan moman n ap pale a la, nèg sa yo bwè dlo dan yo, e anpil nan yo gentan ap di bonjou avèk espri dè mò, piske depi w antre nan fè move zafè nan peyi sa, m garanti w, gon jou k p ap jou. Antouka, abòne ak chanèl sa, youn nan meyè fason pou kapab rete byen enfòme, e si w fè sa deja, medam, mesye, se avèk anpil fyète n ap kontan wè w anba tout videyo yo, kite yon like pou nou, e fè nou santi kouman bagay yo rive sou ou nan kòmantè yo, medam, mesye. Lapolis Nasyonal Dayiti, atravè de diferant inite ke yo genyen, yo deside an zo pleneng yo te debake. E medam, mesye, apati de 8 è di maten, te deja gen yon pakèt gran polisye anba. Enfòmasyon te fè kwè nèg yo te deja an sivil. E yo ta menm fè pati de popilasyon k ap kouri pou nèg yo k ap teworize popilasyon anba. Apati de 1 è, lapolis Dayiti, nasyonal Dayiti te kòmanse mete gwo estrateji atè. Medam, mesye, bagay la te anpil, li te bèl. Mwen menm sa k fè m di li te bèl, m potko janm wè yon operasyon fre konsa. Ban m kite n fè yon ti gade epi m ap ban n esplikasyon tousuit. Yon moun dèyè machin nan mesye nou pa konn sal genyen ou pran bal an bal yo pran wi mesye. Fon ti bat mesye. PLPS, DCPJ ki yo make ki prezan nan operasyon sila. Men nèg yo vrèman yo pouse yo tout e yon jounen donk mesye yo fè la e y ap goumen efektivman ansanm avèk mesye yo, avèk mesye bandi yo Jimmy. E nou wè nèg yo men Pa pase devan non men. Fòk gon bagay pou met telefòn nan wi, fòk ou mete baw sa. Ebyen, ti mesye FADH yo te met pye yo atè jodi a la, ebyen, kote yo t ap mennen operasyon pou kraze kay, ebyen, pou te yo te kapab repouse gwoup gang 400 Mawozo a, ebyen, avèk lòt gwoup gang nan tou, ki se. Wap fon ti pale madam nou. E bon di nou, nou kapab di w, ebyen se yon operasyon ki kòmanse depi maten. Men nan lè ke nou vin konnen ke sa ye a, operasyon, yo pa vrèman bay sous enfòmasyon ki Ki kote nou ye? Sony, envite, bon nèg ki se Bon nèg ki san kagoul. koute. Pou kite pou n kab pran lòt la. Ah, lapolis fè yon bèl kou. Nou wè kiyès sa? Sa e nèg ki tap pale, ki tap di ti bout dye pa janm grandi. Men lòt towo ki te di fò l manje chen mechan. Ay, lapolis, bwavo! Lapopo. Ou sot gade, medam, mesye, videyo kote lapolis, pandan mesye yo tap debake anba nan Bit Bwaye. Pou m sensè avèk nou, nèg yo tèlman fè bagay la avèk pwofesyonalism, mesye bandi yo pat menm gen chans pou yo te reflechi pou yo konn kisa yo tap fè. Fò m di nou sa, nan demach ke m te fè pou m jwenn enfòmasyon sa yo, piske atravè de antèn ke n gen anba a, k ap filme tout sa k ap pase pou nou, m finalman konprann, medam, mesye, an kèlke sòt, anndan nan Bit Bwaye, afè de 50 gason ke nèg yo t ap pale a, se blòf. An wè lè m di blòf la, se blòf total, piske lè lapolis nasyonal Dayiti debake, medam, mesye, pa bliye m te di nou depi an maten, te gen de diferant pèsonalite, de divès inite de sèkò oubyen de lapolis de BNH. Ebyen, medam, mesye, lè nèg yo debake, yo te kòmanse ap kontwole. La premyè misyon, medam, mesye, se te kontwole kòman mesye ki gen zam nan men yo, de fason ilegal, medam, mesye, nèg sa yo ap deplwaye. E dezyèm misyon an, medam, mesye, se te kontwole kantite nèg yo ye. Medam, mesye, enfòmasyon ta fè kwè nèg yo pa t yon senkantèn. E dezyèmman, medam, mesye, se y avè sèten manm de la popilasyon, volontèman, ki ap akonpanye nèg yo, men lòt moun ki te rive rete k pa t gentan sove, medam, mesye, se de moun, medam, mesye, yo te pran an otaj. Fòk nou konprann ke atravè grand estrateji lapolis, medam, mesye, aplike yè nan Bit Bwaye, li vin bay nesans avèk yon konfyans absoli pou lapolis, medam, mesye. Men m toujou renmen di sa, lè w tande yon nèg kache dèyè yon, kanpe dèyè yon telefòn, epi l tonbe pale, l ap eksplike ke li se sesi, li se sela, e men l ka fè si, l ka fè sa, oubyen men kisa l ap fè. Pa kwè nan yo paske si se te pou verite yo pa t ap sa yo ye a. Si se ta pou lentegrite yo pa t ap janm jan yo ye a piske sa yo ap fè a pa mache avèk laverite, li pa mache avèk onètete. Medam, mesye, lapolis debake e medam, mesye, yo rive bay chak nèg sa yo monnen pyès yo. Youn nan jèn gason ki te pran leson ki t ap pale anpil, ki te gon mouchwa vè nan kou l, si m raple m se Freda, m pa sonje. Bon, antouka, fè m konnen nan kòmantè a, donk mouchwa vè la, jeneralman pa kiyès li reprezante. Men, misye te gen mouchwa vè la nan kou l, misye kenbe zam ni nan men l, mayo blan oubyen inifòm 400 mawozo l te sou li. Epi, medam, mesye, misye te deside an kèlke sòt pou l kanpe goumen ak lapolis nasyonal Dayiti. Pa bliye anpil nan nèg yo konprann ke pouvi ke yo gen de twa dyab avèk yo, oubyen espri, si m ta di l konsa pito, avèk yo, yo konprann an kèlke sòt yo pa ka pran nan bal. Mwen renmen di sa, wi. Jan wè anpil nan yo konprann yo se gason pa kanpe a, gason kanson an, anndan lapolis nasyonal Dayiti chaje gason kanson tou. Nèg ki toujou kanpe an zo plendeng. Nèg depi l kanpe on kote, depi se fòs espri k ap fèt, enben yo gen bagay pou yo fè l. Alò, medam, mesye, lapolis rive fouke misye pandan misye, enfòmasyon ta fè kwè, se pandan misye kanpe l ap tire, l ap eseye resite priyè jan l konn fè a, epi malerezman, espri yo gentan an reta, lapolis gentan fouke misye. Pa bliye, medam, mesye, mwen bay enfòmasyon sa o kondisyonèl piske mwen genyen, mwen raple m lapolis te, nasyonal Dayiti te fè yon arestasyon epòk de plizyè jèn gason konsa, e ki te nan vòlè moto nan Pòtoprens. Imaj sa a, m eseye pandan plizyè tan pou m konpare l ak jèn gason sa a ki te pale nan baz 400 Mawozo a. Une fois de plus, misye sanble ak li menm tèt koupe. E, medam, mesye, se sa k fè n bay enfòmasyon sa a kondisyonèl kòmkwa ke sinon pou n ka retounen sou enfòmasyon. Men antretan, selon sous ke nou rive jwenn enfòmasyon sa a, sitou de la Police Nationale d'Haïti, yo fè nou konnen efektivman se son les gens du baz 400 Mawozo lapolis rive fouke pou nèg yo sispann fè lòbèy, fè tenten nan la Repiblik, yo pral met nèg yo on kote pou yo reflechi yon fason pou yo kapab al jwenn monnen pyès yo, medam, mesye. Gen yon lòt enfòmasyon ki vrèman enpòtan, medam, mesye, se sa k pase nan zòn Forè dè Pen. Pa bliye, medam, mesye, Forè dè Pen gen plizyè forè dè pen e dezyèmman, Forè dè Pen se yon espas ki vrèman gran. Kote ke gen nèg ki an jeneral toujou ap poze tèt yo kesyon, kisa k ap pase anndan forè a? M pral fè n konprann se ke anndan Forè dè Pen genyen de brigad, sa n ta ka rele mesye ki la yo ki se polis de forè, sa yo ta ka rele mesye ki gen rapò avèk, alò mesye Bsap yo, ki an kèlke sòt t ap fè de gwo mouvman pou wè kisa yo ta ka fè pou anpeche de ti malfra non sèlman koupe zèb yo oubyen arb yo, men tou pou voye move zye ale. Pa bliye nèg yo gon pratik lè yo fin fè lòbèy nan Pòtoprens, lapolis repouse yo, medam mesye, youn nan kote ale, y ale se pou yo met tèt yo, se ale pou wè kouman yo ta ka pot tèt yo nan des villes de province. Men erezman, se byen konte mal kalkile, medam mesye. Lapolis pa t deside bay nèg sa yo chans. Ebyen, medam mesye, menm jan popilasyon tou, li te akeyi nèg yo a bra ouvè, kote l bay chak nèg sa yo monnen pyès yo, gen nan nèg yo, yo boule, yo tire, medam mesye, enfòmasyon sa a, se yon enfòmasyon ki te rive jwenn nou anndan direksyon Actu Production, byenke nou ap poze tèt nou kesyon, èske ce n'est pas une information vraiment triste? Donk antouka, se tris, se tris, bon, se tris pou antank imen, se tris antank imen, e se tris antank imen, men sa ki sur, lapolis li menm kontinye ap fè travay li, menm jan moun Forè dè Pen jwenn enfòmasyon pou l jere nèg yo, medam, mesye. Information de la police nationale d'Haïti. Les opérations policières se poursuivent au niveau de la zone de Bit-Boyer. Les unités spécialisées de la PNH ont investi une fois de plus ce quartier hier jeudi 28 avril 2022 en vue de faciliter le déblayage des rues pour permettre la reprise des circulations, mesdames, messieurs. Encore une fois, les bandits en difficulté sont traqués par la PNH. Plusieurs ont été mortellement blessés dans des échanges de tirs avec la police depuis le déploiement des forces de l'ordre à partir de dimanche dernier pour empêcher à ces malfrats, ces sans-vergogne, ces malandrins de garder en otage les habitants de Bit-Boyer et des quartiers limitrophes, mesdames, messieurs. Se bravo pou la police nationale d'Haïti. Gade kòman blende kanpe an zo plenneng la, an zo blòd. Nèg yo debake de plizyè ankò, la DCPJ, BRI, SWAT, e n ap salye, medam, mesye, les efforts des soldats haïtiens, byen ke anpil nan nou ap pale yo mal, mesye FADH yo, ki an kèlke sòt te debake ak materyèl, al kraze tout ti kwen ke nèg yo ye. Bagay la konplike, men se ak si yo m ap fouye je m gade pou m pote toujou pou nou enfòmasyon maten, midi e swa. Haïti insécurité. Tabarre et la plaine du cul-de-sac, désormais sur la liste des zones dites zones de non-droit. À qui profite ce chaos? N ap tou trete pwen sa avèk lòt pwen ki di Haïti politique, le Core Group veut que des élections soient réalisées en Haïti dans un délai pas trop lointain. Mais dans quelles conditions? Quelles que soient les conditions. Ok, mais dans quelles conditions? Donk, nou gen pwen sa n ap trete ansanm avèk lòt, avèk de pwen sa ke n ap trete pratikman, donk, ansanm, epi lòt yo n ap gade yo aprè. Ok? E pwen sou gen sou asasina prezidan Jovenel Moïse la, rete la, rete tann li, paske gen bagay pou n konnen, donk sou dosye asasina. Mezanmi oo. Jovenel Moïse! Jovenel Moïse! Jovenel Moïse! Podyab. Tèt chaje. Ann ale. E nou gen nou gen dwa pa kon pa mezire. Madam, mesye. Nou gen dwa pa mezire anplè sa k ap pase Laplèn nan avèk Taba, madam, mesye. Nou gen dwa pa mezire sa k ap pase a la. E m te di l nan emisyon Maten Deba, sa k ap pase, madam, mesye, Laplèn nan, Taba la. Wè bagay sa a? Nou te di l nan emisyon Maten Deba, li gen pou l vin pi rèd ke Matisan. Si, mwen di byen antandi, si pa gen volonte o nivo di gouvèneman pou ta bay lapolis la mwayen pou mesye lapolis yo ta fè travay pa yo, donk fas a mesye gang sa yo. Mentnan, èske gouvènman gen volonte a, m pa konnen. Èske gouvènman vle rezoud pwoblèm nan, m pa konnen. Men si pa gen volonte, m pa ban nou, madam, mesye, sa nou wè k ap devlope la, o nivo de plèn nan, l ap vin pi rèd ke Matisan. Èske n konnen ke kantite moun nou tande ke pwotektè di sitwayen ap di ki mouri, ki blese a? Yo plis. Li plis ke sa, madam, mesye. Èske n konn sa? Jodi a, kiyès ki dèyè, ki men envizib ki dèyè sa k ap pase Laplèn nan, madam, mesye? Quelles sont les mains invisibles? Alò, plèn nan rive jiska 3 me. Jiska 3 me, wi. Jiska 3 me. Quelles sont les mains invisibles, madam, mesye? M pral pale avèk yon sitwayen ki se moun Taba. Donk Taba antre anndan plèn nan? Wi, Taba antre anndan plèn nan, wi. Taba se plèn menm. Plèn du cul de sac. De sac, ok. Rete la, bòdè. Ou konprann? M pral pale avèk yon sitwayen. Alò, ou menm lè w etidye, ou etidye plèn du cul de sac. Taba se lotre li vin la. Wi, wi. Alò, Taba te toujou anndan li, men. Non, Taba pa te egziste. Alò, wi, non an, men. Ou konprann sa m vle di w la, wi? Demen maten ou gen kat? Ou gen kat? Non, m pa gen. Enben. Ban m rele w sou telefòn Josué a. Ki bò moun nan ye? Nan atè a li ye la. Atè a? Ok, ban m rele w. Non, ou konnen, depi kèk tan se ti m pa, ou konprann, depi lè ou konnen. Wè, tous, wè, wè. Depi sa ou konnen, m konnen. M konnen, depi w ap pale de bagay. Ba chèf la. Ba Digicel la. Ok. M pral pale avèk yon sitwayen ki se moun Taba, ki abite Taba. E ki pral pale verite maten an. Ki pral pale verite maten an. Quelles sont les mains invisibles ki dèyè mouvman sa, madam, mesye? Paske sa k ap pase la. Ou mèt rete sou liy la. Sa k ap pase la, madam, mesye. Ou mèt rete sou liy la. Li pliridimansyonèl. E pou l rezoud, fò se chèche ou chèche konprann. Ah, yo di m deja e Santo l rete. Sa l ye a, madam, mesye. Isabelle pa ka antre a. Se konprann pou chèche konprann sa l ye a. Nou deja pa antre lakay li. Hein? Paske li pa vle antre. M ekri misye la. Li pa vle antre. E m te di nan emisyon Maten Deba, mouvman ensekirite, pwoblèm ensekirite nan peyi a, li politik, li ekonomik e sosyal. Ann ale rapid avèk sitwayen an ki la avèk nou menm. Mesye Chariot Casimir, bonjour, bienvenue à l'émission Maten Deba, kòman nou ye? Ebyen nou la n ap kenbe dousman e nou pwofite de okazyon pou nou salye tout moun nan Taba, tout moun nan Bit Bwaye, tout moun Kwadèmisyon, Wout Tè, tout moun Marekaj, Lakou Kazo, Kazo, Bigarad, elatriye. Eben. E nou pwofite salye Ayiti an jeneral. Eben. Chariot, n ap fè yon bon pale maten an. E mèsi paske ou aksepte e pale avèk nou maten an nan emisyon Maten Deba pou nou kapab genyen yon pi bon konpreyansyon de sa k ap pase Taba la, paske ou se yon rezidan de la commune. E n ap raple ke Chariot Casimir li se yon polisye donk de USP. Donk se yon moun ki nan Taba, se yon moun ki atè a. E m byen kontan, m byen kontan ke ou aksepte pale avèk nou maten an. Chariot Casimir, sa k ap pase Taba avèk Laplèn, e sa nou wè a, èske se sa l ye? Oubyen èske l plis ke sa? Bon, antretan, ban m rektifye pou ou, pou kounye a, nou pa fè pati de ISP. Wi, mwen di sa, ou se ansyen polisye. Trè byen. Des suites, non, pa ansyen polisye, ankò polisye, men des suites de dènye evenman yo. Ah, ok. Pratikman, anvan, bon, nòmalman se. Ok, mezi, se lè yo voye w jije kondane, ou ta dwe pa fè pati de yon inite ou te ladan l. Ok, pafè, ok. Men nou menm, nou te, lè n soti, nou te byen etone wè ke yo te kanpe tout aksè a nou menm nan palè. Ok. Trè byen. Mèsi anpil pou presizyon sa. Mèsi. Yo mete w deyò nan palè. Vwala. Mèsi anpil. Politik. Yeah, politik. Yeah. Chario, ede n konprann sa k ap pase a la, nan Taba. Bon, si nou t ap ba yon eksplikasyon sou sa k pase a la, nou t ap di ke pwoblèm k ap pase Taba la la, se yon pwoblèm ki deja enstale nan dòt komin e ki potko rive sou Taba. E ki jodi a rive sou Taba. Li pral Petyonvil wi! Kidonk, pwobableman, sa k pase nan lòt kote yo, yo genyen yon reflè. E sa k ap pase nan Taba la, li gen yon lòt reflè tou. Ou wè sa m di w? Men, se toujou parèy istwa. Se kòmsi ou te leve jodi a la w gen kay ou, epi yon timoun fè yon dezòd, olye w di timoun nan ne fais plus ça, epi w di timoun, ou met timoun nan sou janm ou, mande l, ou di l, èske l bezwen sirèt, èske l bezwen bonbon? Ebyen. Donk, piske pwoblèm nan pa rezoud, epi chak jou timoun nan fè yon dezòd ki pi grav. Ebyen. Donk, se sa k ap rive la. Donk, Taba se sèl kote la ki te kalm, trankil. Epi tanzantan gen de dega ki te vle rive sou li. Ok. E malerezman, desizyon apwopriye yo, yo pa t pran. Donk, sa vin rive ke nou anpire, nou anpire, nou anpire, jis nou rive kote nou ye la. Ok. Gen de zòn ki konplètman dezèt pandan n ap pale a la? Wi. Anpil zòn konplètman dezèt. Pa egzanp, Marekaj dezè, But Bwaye dezè, Lakou Jan Lwi dezè, Sent Filomèn dezè, nan Galèt dezè, Kwadèmisyon dezè, Damyen dezè, Papo dezè, Ray dezè. E gran majorite moun yo, yo sou plas, yo sou plas la Bòbin nan. Ok, yo sou plas la Bòbin nan. Ok. Moun ki pa gen moun pou ka al lakay. Mentnan, pou moun sa yo deplase, se presyon zam ki fè yo deplase, oubyen kareman nèg vini tire sou? Paske m ap gade yon videyo la, mon frè, m p ap ba w manti, se yon bagay tèt chaje. Kote ke 2 nèg a moto, gen youn ki gen yon zam nan men l. Ay Sendomeng sa rive. Ok. Ay Sendomeng. Ay Sendomeng. Ok, trè byen. Ok. Mentnan, mèsi anpil pou presizyon sa yo. Mentnan, èske se presyon zam ki fè sou moun sa yo, ki fè ke yo oblije kite zòn lakay yo a? Oubyen tèlman gen moun k ap mouri nan zòn nan ki fè ke yo oblije deplase? Sa sitiyasyon ye? Non, popilasyon pran le clou et le marteau. E d'un kote, popilasyon pa konnen, pa konn moun ki vini yo. Kidonk, gen anpil moun ki vin la, popilasyon pa konnen yo. E de lòt kote, moun ki la yo tou, yo se de moun ki pa reprezante, ki se pa lapolis popilasyon wè yo ye. Kidonk, depi popilasyon wè zam e ke l pa wè inifòm lapolis, li demake. Li demake, Se yon bagay ki klè. Tankou ban m ba w egzanp. Ann pran pa egzanp mwen menm konsa ki gen yon biznis nan zòn nan. Ok. Men ekout, biznis lan boule m pa ka di ni se Joseph ni se Rico. Paske se 2 kay an kay, yo met dife nan kay yo. 2 kay an kay, nèg mesye mete dife nan kay la. Ben wi, nèg la frape pòt kay la, li pa jwenn kenn moun nan kay la, epi l met dife nan kay la. Ah bon? Wè sa m di w? E de lòt kote, gen de nèg ki gen biznis yo la, se rele yo rele yo nan telefòn, yo di tande non voye tan kòb, si w pa voye kòb sa a la, bon donk men sa k ap rive. Epi kay la sakaje. De fèt, de fèt bagay la rive vre. Ou konprann? Eben. Donk, se kòmsi sa k ap rive la a, si m t ap retounen dèyè a sa k rive a la, men ki eksplikasyon m t ap bay. M t ap di ke zòn nan te toujou gen de nèg ki te nan zòn nan ki te konn, ki te konn bay kèk ti pwoblèm. Te konn bay pwoblèm, tankou nèg la, ou gon moto nèg la pran l, ou gon telefòn nèg la pran l, ou gen nenpòt kisa w genyen an, nèg la pran l. Kidonk ou vin twouve w nan yon sitiyasyon kote tout sa yon moun genyen ki se yon bagay pòtab oubyen yon lajan oubyen yon motosiklèt ki nèf, nèg la pran l. Gen yon ekip ki vin revòlte kont sa, ki fè yon mouvman, ki vin fè ke nèg sa a li menm li demake kite zòn nan. Il y a 2 ans, mouvman sa a te fèt. Kidonk se nèg zòn ki fè lòt nèg ki te leve nan zòn ansanm avè yo kite zòn nan paske yon gwoup nan yo vin di mwen menm m p ap manyen, lòt gwoup la yo pa antann yo sou desizyon sa a. Epi yo fè yon batay, kòmsi se kòmsi m te ka rele l yon revolisyon oubyen yo fè yon batay, yo fè yon gè, yo pouse yon pati. Kidonk lè yo t ap pouse pati sa a, anpil moun mouri, anpil dega fèt e yo pran zòn. Kidonk se kòmsi.